Pati ki pi enpòtan, se valiz manman an. Paske m wè anpil moun, nou bezwen plis, nou bezwen pote plis bagay nan lopital lan ke baby an. Si m ta manke yon bagay pou baby an, n a fè m konnen nan comment yo. Maybe nan dezyèm baby an, m a konnen kisa pou m pote toujou. So, sa se valiz pa mwen. Mwen te pote, sa se yon sèvyèt ki fèt an yon wòb. Epi li gen tout head wrap. So, mwen pran li paske mwen li vrèman konfòtab. So, mwen pote sa pito pou m pa bezwen al nan mare tèt. Epi pou chosèt, m pote sa paske li vrèman, vrèman, vrèman konfòtab. Lè w mete pye w ladan li, oh my gosh, li soft anndan li, epi li kenbe cho. Konnen lopital lan frèt, so mwen te pote sa pou m pa bezwen al nan itilize chosèt lopital lan yo sèlman. Epi m pote sa pou mwen. Mwen pote sa toujou, ti sandal sa ki vrèman konfòtab. Men pou dènye jou yo la, m wè pye m ap anfle. Li gen dwa anfle jodi an la, demen si Dye vle li desann. Men pou kounya la, m poko konnen. An ka ou si l pa ta bon pou mwen nan jou baby ap vini, mwen ale, mwen prale ansanm avèk sa. Sa se yon nan yon kado Mother's Day mari m te fè pou, te pote pou mwen. So, mwen jwenn li bon pou mwen. So, m ka ale ansanm avèk li. An ka ou lòt lan pa bon pou mwen, m ap mete sa. M pral ansanm avè yo toulède. Sa ki enpòtan ankò, se diaper. M pa ale ansanm avèk diaper, mwen plis ale ansanm avèk, te m pa di, like, gwo Kotex yo. Mwen ale ansanm avèk sa yo, paske nan videyo m gade yo, mwen se yo menm ki plis rekòmande. Ou pa bezwen nan mete gwo diaper yo, ou just mete sa yo. Li pi konfòtab. Mwen ale ansanm avèk wòb sa, ki, sa se pou lè m ap retounen lakay mwen. M kwè m ale ansanm. Poukisa m pote 3 rad? Anyways, m ap chwazi kisa, sa ki sou desizyon mwen lè m vle, lè m prale. Epi, mwen te pran sa tou. Proud to be daddy. Mete sa nan valiz lan pou papi. An ka ou nou vle fè foto, pou nou kapab fè ti foto nan lopital lan, bagay sa yo, ou konprann? So, this one is for daddy. Epi, m te gen youn pou mwen. Ok. This one is mine. Ki make Little Mama. Right? Let me see. Oh no, Little Man, yeah, Little Man's Mom. So, m achte sa pou mwen. And then, lòt lan pou papa. Mwen ale ansanm avè wòb sa toujou, paske m pa vle mete pantalon. Li pi bon pou itilize yon wòb kote ke ou ka free pou ka bay timoun nan tete an ka ou. Mwen toujou pou pijama, m ale ansanm avè sa. Paske lopital lan frèt, menm ke sa, li yon ti jan frèt tou wi, men li konfòtab. Li konfòtab, li easy pou bay timoun nan tete ladan li. Li vini avè pantalon long, li vini ansanm avèk pantalon kout, avèk yon ti kòsaj. M al avèk tout sèt lan nèt paske m pa konnen kisa k ap plis konfòtab pou mwen. Epi li vini ansanm avèk yon wòb. Anka ou pa konnen si baby an pral bezwen ale nan NICU, so w ap bezwen ale nan chanm baby an all the time. So m ale ansanm avèk sa, anka ou m ta bezwen mache al nan chanm baby an oubyen mache lopital lan. Sa se yon wòb tou li vini ansanm avèk. So m ale avèk tout sèt lan nèt, li yon ti jan ede mwen tou, m pa bezwen pote pil pijama nan lopital la. Epi mwen achte sa pou m mete nan tèt mwen, paske ou pa bezwen cheve nan figi ou oubyen bagay, ou toujou bezwen mare cheve a anlè jis pou chajè. Sa vrèman enpòtan. M achte yon chajè ki long paske gen chanm, plug lan yo lwen. Ou pa ka, ou vin pa ka itilize yo si w gen yon ti kòd ki kout. So m achte sa, li long, m ap ka itilize li nan lopital lan, menm ke nenpòt kote yo mete, yo ta mete plug lan. M pa achte Freda, oubyen Frida, m pa sonje non, Frida, the Frida mom. So mwen te achte the Lansinoh. Sa, paske li te gen plis bagay ke Frida. Mwen pran sa pito pou lè w ap fè twalèt ou, ou pa bezwen nan pase men, se sa li vrèman, l ap vrèman ede w pou pa pase. Little VJ gonna be, VJJ gonna be in pain. Ou oblije itilize sa pou pa nan pase men ladan li. Achte youn ladan li. Epi, m achte pi gwo bagay ki m menm reve m reve sa, se avè li m ap kalkile, m pa menm ap panse kòman m pral pouse pitit lan, men se kòman m pral bay timoun nan tete. Paske m wè anpil videyo kote moun yo lè y ap bay timoun nan tete li fè mal. Depi kounya la, pwent tete m ap fè m mal, m pa ka mete rad. So, mwen achte ti krèm sa pou m pase nan pwent tete an pou li ka ede mwen. So, m pa konn kijan sa ap ye. N ap swiv pou n wè. Epi li menm, sa se yon spray ki fè menm bagay lan toujou. Pou si timoun nan li ta mòde w nan tete oubyen tete w ta koupe, ti spray sa, l ap ede w ansanm avèk sa. Ban m wè kisa sa ye li menm. Sa li menm se pou little veggie. Se pou VJJ. Sa se pou apre ou fini, ou konnen lè w fin akouche, VJJ pral anfle, li pral fè w mal. So, sa se yon spray ki pou ede w ansanm avèk doulè an, ki pou kalme doulè an, li yon ti jan frèt, epi l ap vrèman ede w nan sans sa. Babe, valiz mwen. Yeah. Mwen la sa, men m konnen m pa pral dòmi vre paske je m pral toujou kale pou m gade bebe a. Epi, m ale ansanm avèk sa tou, si toutfwa m ta bezwen mare cheve m anlè. Enpòtan. M pral bezwen soutyen sa, paske m wè anpil moun rekòmande soutyen sa, se lè w ap bay timoun nan tete. Mwen te chwazi sa paske li vrèman easy. Li vrèman easy pou ou bay pitit lan tete ladan li, ou pa bezwen nan retire tout rad sou ou. Sorry, ou pa bezwen nan desann soutyen an. W ap just detache sa, epi ou mete tete an deyò, ou bay pitit lan. So, mwen prale ansanm avèk sa pou m ka bay pitit lan tete. M ale ansanm avèk youn nan sa. Epi, sa se yon lòt brand toujou, ki prèske menm jan, men lòt lan li menm li plis ouvè pa devan. Sa menm nan, li gen ti bagay sa, ou ka pase l sou kote oubyen ou ka desann li. So, m ap wè kilès ladan yo k ap pi bon pou mwen. So, m ale ansanm avèk sèlman 2. Pou kilòt granmoun yo, tankou moun yo konn di. So, mwen prale ansanm avèk gwo kilòt sa yo. Sa. Sa yo pou ka yon ti jan peze vant ou. Se ansanm avèk sa yo mwen prale. Bon. M pa pote twòp. Epi, bag sa a, li menm, se pou twalèt. Mwen, sa se body wash. Sa se bwòs ansanm avèk pat. Sa se lotion. Epi mwen pote extra bwòs tou pou daddy. Sa se yon body butter, savon, deodoran, epi parfum. Epi m pote lip gloss tou, an ka ou, paske bouch mwen, dènye jou sa yo, tout sa m pase nan bouch mwen, li toujou ap dekale. Men, ti sè mwen an, li fè yon lip gloss ki vrèman ede, paske m wè lè m pase l, lè m pase l nan bouch mwen, li kenbe lip bouch mwen moisturize. So, li vrèman rekòmande. Si nou bezwen, fè m konnen, m ap kapab fè nou jwenn kontak ti sè mwen. Li rele Z Glow. N ap jwenn li sou Instagram. Epi nou kapab, si nou DM mwen tou, n ap jwenn li. Epi nou kapab jwenn ansanm avèk lip gloss sa, li vrèman ede. Paske bouch mwen te vrèman ap pete toutan, toutan. Lè m pase l, li ede m. So, sa se yon nipple pad. On pad pou mete nan tete, pou lèt lan li pa koule. Lè w ap bay timoun nan tete, ou gen dwa ap itilize yon tete epi lòt la menm nan lèt ap koule. Sa ou toujou mete li nan soutyen an pou lèt lan pa koule tonbe sou rad ou. So, mwen pote sèlman sa ladan li. Epi, m pa pote anyen ankò. Si toutfwa m ta bezwen lòt bagay, m pa konnen. E si m ta manke yon bagay tou, fè m konnen nan comment yo. Paske se sa yo sèlman m wè anpil moun pote. M pa konn kijan akouchman pa m ap ye, paske chak moun gen yon akouchman diferan. Bon, m te vrèman kontan pou m te fè ti videyo sa a. Epi, that's it. Se sa sèlman m ap pote lopital lan. Mèsi avè tout moun ki gade videyo a. E si toutfwa ke m ta manke yon bagay, valiz la refèt nan 2 zan oubyen 3 zan ankò lè n ap fè yon lòt baby. Comment, pataje, epi like videyo an, subscribe, envite zanmi nou like li. Mèsi bokou.